Nou di boa tarde, nou di boa tarde a tudu pessoa, tudo bem? Eu tenho uma receita, um carne de porco. É tudo coisa você vai precisar para fazer um carne de porco, tá em casa e com bolinha também, tá? Esse é tudo coisa, cebola, tomate, avão, maionese, molho de tomate, pimenta, tudo coisa você vai precisar para fazer uma receita, tá em casa. Se você quer fazer um bolinho, eu vou preparar um bolinho normal. Nou di bonswa tout Ayisyen nou yo, nou di bonswa nou tout, men kòman nou kapab bezwen ti engredyan pou nou kapab prepare yon resèt lakay nou. Tankou si n ap kwit yon vyann, ok, mesye m yo, medam yo tou, ki poko fin konn aprann yo tou, paske tout bagay n ap bezwen pou nou epise vyann nou an. Nòmalman, jodi a n ap fè yon marinad avèk vyann kochon, nòmalman, paske nou gon zanmi ki bezwen yon ti marinad avèk vyann kochon. Nou pral prepare l pou li, e sa k fè nou pote preparasyon sa a pou ou, men tout sa w ap bezwen, ok. Sa w ap bezwen, zonyon pou fè salad, epis, sèl, tout bagay. W ap gen bezwen pwavon wouj, pwavon jòn, nou pa gen pwavon vè, sa pa pwoblèm. Nou gen moutad, tout se sa, mayonèz, piman. Tout se ti bagay w ap bezwen pou kapab prepare avèk vyann kochon nan pou kapab byen gou. Ke m swete w beni, ke m swete w anfòm. Chak zanmi, compartilha, todo amigo, compartilha, like pra mim, compartilha. Pa todo pessoa, e tout zanmi m yo, pataje l nan gwoup, mezanmi. Ajuda nou. Ede nou nan travay n ap fè a. Ke m swete Bondye beni nou. Tchaw, tchaw.